m di m kote nou prale a non. Men cheri a talè bebe, yon kote, pou m byen di w cheri se kay manman m m pral ansanm avèk ou. Dakò? M pral kay manman m avè w, wi cheri a, nou prèske rive. Se vre solèy la cho vre, men nou prèske rive. Ebyen ok. Konnen, sa fè lontan w ap plede di m konsa ke ou bezwen al lakay mwen, pa vre? Ebyen, ann ale cheri a. Dakò. Nou prèske rive cheri a. Nou prèske rive, talè. Wi non. Cheri a, m te bezwen vini men, moute non, mwen vini. Vini non, vini. Shit. Oh, shit, m bliye kle a wi men. Se ti frè m nan pa anndan an. 1h32, m panse li gentan sot lekòl. L ap frape m dat si m wè misye menm. Ti frè! Yo! Ah, sa k ap fèt la brother? M pa, vin ouvè m non bro. Ok bro, m ap vini. Ya men. Fè rapid wi men. Paske m deyò lontan la wi men. Vin non cheri. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Poze men. Ou wè pa gen koni. Ah, m te di w m t ap vin avèk yon moun la monchè. E ou te pwòpte chanm nan mwen menm. Ki chanm? Chanm nan menm. Se toujou sou jwèt li menm men. Cheri m te. Ah. Non monchè men ki chanm m ap pale? E chanm mwen an? Ki chanm ou an menm? Ou pa konnen e twa kay, e twa chanm kay la ye menm? Twa chanm kay, e men youn pou mwen, youn pou manman, papa m. Lòt la pou fanmi an, sa k pase? Kòman pou fanmi an menm? M se toujou sou jwèt li cheri a. M se toujou sou jwèt tande. Genlè w fache. Non monchè m pa nan blag epi m pa gen otèl la ni de zanmi. Yo! Yo! Pa fè m sa! Sa k ye la? Ay!